Hello timoun mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M swete nou tout byen wi. Mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Faby ki antre bak nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Timoun, timoun, si nou imajine nou videyo jodi an, kisa ke l ye? Se yon ti tèt prank. Yon ti tèt prank kote ke Bebe voye m al peye kay lan timoun. M sot peye kay lan, m sot peye bil kay, m sot peye bil yo. Epi mes amours, m ap veye wi paske chaje vòlè isit. Epi mes amours, m sot peye bil yo. Epi mwen jije ke li nesesè pou m tou fè yon ti prank pou m di Bebe ke yo, mwen jwe pou m di Bebe mwen jwe bòlèt avèk kòb lan e ke boul lan pa soti. So m pral wè kòman sa ye mes amours. M ap antre andedan an la, mwen fenk rive. Ok. Ok timoun mwen yo, mwen nan lakou an, mwen rive. Mes amours, nou ka remake gen anpil van. Èske nou konprann paske mwen nan lakou an. Timoun mwen yo, mwen pral di Bebe, Bebe voye m al peye bil kay lan. Ok timoun, mwen fin peye tout bagay, ok, resi m nan men m tout bagay, ok. Tout bagay mwen nan men m, sof ke mwen pral di l, alò mwen peye kay lan, ok, tout bagay, ok, m pa ka ouvri montre nou. Timoun, mwen pral di l konsa ke mwen jwe bòlèt avèk kòb lan, ok, timoun mwen yo, m pral di l mwen jwe bòlèt avèk kòb lan, epi boul lan pa soti, se sa m pral di l. Alò timoun, mwen pat, alò mes amours, mwen pat, sepandan mwen sou wout lan, mwen sonje sa, ki fè m tou di, a, m ap tou pwofite, ok, m ap tou pwofite okazyon pou mwen fè yon ti tèt prank sou li. Ok timoun mwen, so, m pral di l, so, m pral di l, cheri, bagay sa yo, m pa konn kòman pou m eksplike w sa, bagay sa yo, e ke mwen m t al peye kay lan, m pral di l, cheri, m pa konn kòman pou m eksplike w sa, paske mwen jwe bòlèt avèk kòb lan, paske se te yon boul si yo di m boul lan t ap soti. Yo di m boul lan t ap soti, vwala ke mes amours, m ap di l, cheri, boul lan pa soti, e ke m jwe bòlèt avèk tout kòb lan, m pa rete yon goud nan men m. So, mes amours, rete branche, m pral wè reyaksyon Mikley. Ki fason? Timoun, men ti piti sa vin entewonp mwen nan ti tèt prank lan. Mwen pral di l, mes amours, ke mwen jwe bòlèt avèk kòb lan pou mwen kapab wè reyaksyon l. Ok timoun mwen yo, m pral monte la, swiv avè m pou nou wè kòman tout bagay ye. M te kite l andedan an, li t ap pale nan telefòn avèk yon zanmi l, pa dat non timoun, pa dat. M pral monte la, m pral wè si l still ap pale avèk zanmi l lan, paske y ap pale lontan, lontan, lontan. Donk m pa konnen si l fini. Ok mes amours, paske se yon bagay trè trè serye yo t ap diskite, but m pa konnen. Donk mes amours, ann ale, ann al wè kòman sa ye pou m ka plase ti tèt kamera m pou m kòmanse jere tout bagay. Swiv avè m kòman sa pral pase. Wi! Ok timoun mwen yo, mwen rive, mwen rive, mwen rive, timoun. Mwen rive mes amours, kounye a m ap ouvri lapòt. M al wè si l pa still sou balkon an. Ok timoun, wè li still la, wè li still la, l ap pale, wè li still deyò l ap pale. Wè, m ap ba l, wè, wè li still deyò l ap pale, wè. M pa avanse twòp. Vit lan fèmen, menm si m pa kwè l ap konnen m antre tou non, paske vit lan fèmen. Depi w wè vit sa li fèmen nèt, sa vle di ke moun pa gen kontwòl. Wè li, li still ap pale timoun. Vit sa depi w fèmen l ou pa sipoze tande anyen k ap pase andedan. Fò ta frape l fò fò fò. Wè m ap avanse pou m montre nou. M pa kwè l ap wè m non. M ap montre nou. Ok, nou wè li still ap pale nan telefòn. Wè, li p ap wè m non, li p ap wè m non, li still ap pale nan telefòn. Wè la vit la fèmen, vit la fèmen. Wè, nou wè timoun vit la fèmen. Vit la fèmen timoun nou wè. Li p ap wè m, li p ap wè m non, paske li still ap pale nan telefòn. Wè chita l pa dat non, l ap pale nan telefòn. Timoun. So, m pral aranje m la, timoun mwen yo. M pral gade kote m ka mete ti tèt kamera la pou m aranje m, pou m tann li fin pale. M ap byen kite l rekòde. M pa bezwen konnen ki tan l ap pran. Pa kont, m pa pral deranje l. Ok, m pa pral deranje l. M pa konn ki kantite tan l pral pran non, men m p ap deranje l, m p ap rele l. Li pa menm konn si m antre tou, ok? Donk, wè, m ka moutre nou nan lòt fenèt la. M pa vle pou m al moutre nou nan lòt fenèt la jan l chita a, pou l voye zye pou li wè m. M pa vle sa. Men m t ap fè ti moutre nou, wi. M ap wè si m pa ka fè ti moutre nou. Lè pa, paske kounye a m andedan an, ok? M kite l chita sou balkon an, mwen m andedan an, ok timoun? An atandan menm ke li rantre, m pa pral rele l non, an atandan menm ke li rantre, m ap chèche yon kote, mwen met kamera a, epi lè li vini, pou bagay mwen tou ap rekòde tout bagay, ok timoun? Bon, ban m jere sa, paske l ap pale lontan. Fò l gen nenpòt 3 zè tan wi depi l ap pale a moun sa wi timoun, m sezi bagay sa. Mezanmi, tèt chaje. De tout fason timoun, rete branche, pa soti sou ti tèt videyo pou nou wè tout sa k pral pase. Ok mes amours. A few minutes later. Bon bebe apa w vini epitou ou pa menm rele m deyò a menm. Cheri menm mask lan ou pa retire nan figi w. Sa genyen? M pa genyen. Sa genyen bee? M pa genyen bebe. Sa genyen cheri? Si m ta di w, si m ta di w w ap fache. Poukisa pou m fache a babe? Sa w genyen cheri? Avanse pou w di m sa w genyen. M p ap di w sa m genyen. Bon sa l genyen? Sa w genyen boubou? Ou vini imajine w m ap pale ou pa menm rele. Bebe, bon e televizyon ap limen cheri, e mande m mande w sa w genyen wi. Ou gen yon bagay nan lari an, sa w genyen boo? Manmi gen pwoblèm? Sa plis ke yon pwoblèm wi. Kòman l plis yon pwoblèm? Bebe sa w genyen cheri, pale avè m. Sa m pral di w, m pa di w m pa gen anyen pou m di w. Bon ou pa gen anyen pou di m cheri alò ou rete w chita la ou tou bagay ou tou tris figi w tou fennen ou vini mas nan figi w tout bagay ou wè m deyò a m ap pale menm rele w pa menm rele m menm. Sa w genyen cheri? Vini, vini di m sa w genyen bebe, vini, vini, vini la. Si m ta di w. Bon sa w fè m konsa boo? Bon w fè m ap swe. Men bebe e pa yon abitid pou m wè w konsa, sa w genyen cheri? Ou fè tout bagay? Men bebe e pa bagay, e pa yon bagay m te voye w al fè, èske w regle tout bagay? Cheri yo pa vòlè telefòn ou nan lari an. M mande w si manmi gen pwoblèm ou di m non. M mande w si Farah gen pwoblèm ou di m non. Sa w gen rete? Epi w pa pale. Sa w gen w ap fè m fache wi. E bon zanmi m gen ki Ayiti ki rele m epi ki. Ki rele w ki di w kisa ou gen moun mouri? Non e pa moun mouri non. Alò bebe ou pa gen moun mouri pou fè figi w fennen konsa? Sa l genyen l mande w lajan? Pito son moun ki te mouri wi. Oh Sak pase? Sista malad cheri? Non. Anben bebe pale avèm oh ou serye? Sa wap fèm konsa? Epa zanmim nan ki te relem, epa zanmim nan ki te relem epi ki tap pale avèm ki tap dim konsa wi Faby e jodi an la m gon boul ki cho, boul lan lap soti nan tiraj e bagay sa yo epi li dim konsa lap voye boul lan pou mwen. Sak pase boul lan soti ou pa genyen poutèt sa w fè figi w fennen konsa? Boul la pa soti non bebe. Poutèt sa w fè figi w fennen an, on moun li te bay nan djab? M te jwe boul la wi. Hein? M te jwe boul la wi bebe. Ki. M te jwe l paske li te di m konsa, wi bagay sa yo, tout moun lakay li nèt jwe boul la e ke boul la pa ka pa soti paske l sot chèche boul la byen byen lwen. Epi vwala ke mwen menm li di m konsa, ou mèt kwè nan mwen wi. Li di m m mèt kwè nan li, epi li di m boul la pa ka pa soti, vwala ke mwen menm m pran kòb kay lan bebe, m jwe bòlè. Ou serye? Oh Franchman, m mezanmi, bebe, èske mwen k pa tande oubyen sa m tande a Eloudi vre? W al jwe bòlèt, moun rele w yo ba w boul, w al jwe bòlèt san ke w pa menm di m sa, be? Ebyen cheri, m te Bebe w pa konnen m pa, woy! E pa vle m te vle lè boul la soti pou m te fè w sipriz paske m t ap gen anpil kòb. Bebe, foli rich ou te gen cheri? Ou pran kòb kay lan bebe w al jwe bòlèt avè l? An ou pran kòb pou nou sèvi bebe w al jwe bòlèt avè l? Foli rich lan ki pase w konsa? Men cheri, si boul la te soti tou, e paske m te konnen l t ap soti. Men bebe w ap di m sa! Ebyen m t ap rele w wi nan moman an m t ap rele w nan telefòn ou te ye wi. E ki E nan telefòn ou te ye m t ap pale nan telefòn wi. Ou pap jwe l. M pa t ka jwenn ou non, m pa t ka jwenn ou. Ou pap jwe l, ou pap jwe l, ou serye? Epi w ap fè figi w fennen lè w pran kòb la w fè kado l? Franchman pito e t on vòlò ki te kenbe w nan lari an ki te pran l nan men w franchman m ta bagay. Si boul la te soti tou m pa t ap fè anpil kòb, m t ap fè yon valè kòb wi. Bon ki mele mouda m avèk boul bòlèt w ap pale m la, m te ba w jwe bòlèt pou mwen, ou konnen m konn jwe bòlèt mwen menm. Ou kwè m di w lè w bezwen jwe bòlèt e lajan pa w pou w pran pou w jwe bòlèt? An ou pran kòb lan ou e kounya franchman m pa kòm mwen franchman m pa konn sa pou m di w e kounya kòman ou pral fè e pa figi w pou fè fennen sa w ap fè pou sa w ap fè kounya lè w fè figi w fennen an kounya mwen menm sa m ap fè Mikley pral ba w lòt kòb pou fè tout bagay pa vre? Ebyen, si ou pa repeye l, kòman kay la ap fè peye? Non cheri! Mwen menm m pap ba w manti, fwa sa m ap annik leve, m pran de twa ti grenn rad mwen, m al fè de twa jou kay yon zanmi m, wa degaje w wa konn kote w ap rete. Ou serye? An pou m pran yon kòb, pou m redi travay pou m pran yon kòb pou m ba ou pou w peye yon bagay, ou pran li, ou fè afè pa w, zanmi w rele w li ba w boul bòlèt. Nan ki zanmi m te ye ansanm avè w? Nan ki zanmi m te ye avè w? E nan konsa wi, ou konn, mwen menm alò pou gon zanmi kisa l rele w pou l ba ou boul bòlèt? Kòman l rele w pou l ba w boul bòlèt la? Epi kounye a menm, ou pran kòb mwen, w al jwe bòlèt ansanm avèk li, li ba w boul bòlèt, ou pa konn kote l jwenn li, a kote l pa jwenn li, ou pa konn si se pou yon moun li bay, ou pa konn ki sakrifis li fè, ou pa konn si ki pitit moun li sot manje pou boul bòlèt, ou pa konn kisa l fè, ou pran boul bòlèt konsa menm, ou pran kòb la, w al jwe bòlèt ansanm avè l. Bon pitit, e si w te fin jwe bòlèt la, se si w te wè mwen menm ki mouri? Non, li abitye banm depi Ayiti wi, li abitye banm ti boul bòlèt Men kwa, bebe, m pa di w piga w jwe bòlèt, ou serye be? Ti boul yo konn soti dèfwa wi. Ki mele mouda m bòlèt konn soti? Sa w jwenn w ap resite m la? Gad on koze mezanmi. Bebe di m ou pa serye non cheri. Ou pran kòb, ou fè sa vre be? Ou pran kòb lan jwe bòlèt avè l. Cheri, e pa kòb lan w di m ou voye bay manman w Ayiti ni yon sè w non. Ou pran kòb lan jwe bòlèt avè l. E pa yon ka maladi w te genyen non bebe, bòlèt ou di m ou jwe a kòb la. Men cheri, e pou m te ka fè kòb wi. Pou te ka fè, m voye w fè kòb pou mwen, anyen m pap di w. Mwen menm, mwen menm, m pa menm bezwen di w anyen menm. Anyen m pap di w. Wè w te wè m la. Fè ti figi. Oh, m panse yon bagay ou te genyen wi. M panse, mwen menm. Men cheri, kòman n ap fè pou n peye kay la? Ou serye? Mwen menm, kòman m pat ba ou l deja? An m pra, ou, ou bay yon lòt kòb bebe. Mwen menm. Mwen menm ba w yon lòt kòb ankò pou m fè kisa? Oh oh! Ou serye? Pou m ba w yon lòt kòb? Men kòman kay la ap fè peye? Ki mele moun de, sa jounen w ap rakonte m la a? Oh oh! Ou gen, mwen menm? Tèt ou pa nan mwen cheri. Pami tout rèv w ap fè franchman w resi mal dòmi. An mwen menm pou m al pran yon lòt kòb pou m ba ou, pou al peye. M pa gen kòb sou kanè m non. Ki mele bouda m cheri w ap jis rete nan kay lan konsa. Lè yo vle y ap vin fout ou deyò ladann ki mele m ansanm avè w. Si w t ap reflechi w te gen tèt ou panse se bagay ti bebe sa w ap fè. Bon, m ta dakò yo mete m deyò la. Sa Cheri, se poutèt pou w ka toujou dòmi byen wi ki fè w wè m te ba w kòb pou w te peye kay lan. Isi a, ou franchman, m sensèman m pa konprann ou. Prefere w te pran yon lòt kòb wi. Ou pa konnen quand il s'agit de kòb kay, kòb telefòn, kòb kouran, kòb dlo, m pa sèvi ansanm avèk bagay konsa. Menm si m t ap mouri grangou m kite l. Paske li gen bidjè l, li gentan la pou yon bagay, pou w pran l w al jwe bòlèt ansanm avèk li, se pa ni Carine ni lòt moun ki te gen pwoblèm Ayiti, men pou w pran l w al jwe bòlèt avèl. Men se premye fwa sa rive m bebe, m pap fè sa ankò. M santi m ta fout ou sèl kout telefòn, non serye? Premye fwa sa rive w pap fè sa ankò, ki mele mouda m lè w pa fè l ankò a? Alèz ou twò alèz. M twò alèz ansanm avè w Faby. Franchman m twò alèz ansanm avè w. Pou jan m ap redi travay di, pou w pran kòb mwen, w al jwe bòlèt ansanm avè l. E se si w jwe bòlèt ak tout kòb la. E pa mechan w mechan. Mechan w mechan. Ou ka imajine w sa w fè la? Ou ka imajine w sa w fè la? Menm ki fè yon mirak konsa, ou pa serye kanmenm. Bebe pa fout fè m bagay konsa. Oh oh pa nève m non. Pa. Ou serye? Kiyès wap vin manyen la? Pa fèm tout. Kote ou prale baby? Map fout yon sèl kout telefòn nan la. Baby m pap fè sa ankò. Ou serye? Baby m pap fè sa. Baby wi. Baby! Baby! Sak gen kò Faby? Kite mwen reponn non oh. Baby! Baby! Ah kite men, ou serye? Baby look at me, it's a prank! Ah bebe ou pa serye oh ou serye? Bebe e jan bebe leve tèt li a. Cheri, e pa ou leve tèt ou tankou yon ti koulèv. Baby it's a prank, bebe ou banm yon sèl tap. Bebe ou serye? Sou do men. Janm non bebe ou pa serye. Bebe it's a prank, baby se yon prank, baby. M pa kwè w. Non al banm resi yo kounya. Non yo la tout bagay yo nan menm. Woy. Oh bebe m te vin avè yo wi m vin avè yo m mete yo sou bagay la ou pa kwè m. M vin avè yo m sere yo nan tiwa a. Bebe! Baby! Cheri! Sa vle di konsa w gentan fache la pou yon ti bòlèt m di w m al jwe? Woy! Bebe! Kòman pou m fè pa fache pou li an? Gade! La, ou pa te ka repeye kay la ankò? Bebe! Se pa, e sa k fè m mande w, èske se yon moun ou ki gen pwoblèm? Pou m konnen si se fanmi w voye kòb lan bay. Ou jwe bòlèt avèl cheri se de bagay diferan jwe bòlèt se bagay byenerèz cheri. Bagay byenerèz sa vle di e si boul la te soti. Ki mele m boul soti moun gen regrè e si se te vre yon moun te banm yon boul epi boul la soti ou gen regrè pou li se lè w konn jwe bòlèt depi m pa konn jwe bòlèt m pa gen pou m gen oken pwoblèm si yon boul soti li pa soti. Konsa menm ou te kenbe m ou manke kraze m anndan an cheri epi w tap banm kou. M pa t ap ba w kou non, m di w lage m kòman m t ap ba w kou a. Oh, oh. Ah bebe. Bebe sa, Men Mickley manke bat mwen wi timoun. Bebe kite sa tande. Yon ti bòlèt li tande m al jwe, se a kòb kay la m al jwe a ti bòlèt. Sa vle di malgre m nève konsa nan prank lan w ap mete videyo sa sou YouTube. Ou t ap ri m anpil cheri. E pa pou YouTube m fè l. So mes amours. Mickley manke bat mwen. Si m pa konn sa m ye, si m pa gen fanm nan fanm mwen, m pran souflèt devan dèyè. Timoun! Bebe ale, bebe pase. Li pa rete, e jan l leve tèt li l sezi a m te renmen. So timoun, se konsa timoun prank lan te pase, bebe manke bat mwen. Ok mes amours, ou menm ki te renmen ti prank sa, ou gon sèl bagay w ap fè, w ap ba l yon like, ok, w ap kòmante, w ap abòne avèk chanèl la. Sans oublier peze klòch notifikasyon an pou kapab resevwa tout nouvo videyo Mickley and Faby. C'est un réel plaisir. M ap tounen trè byento avèk yon nouvo videyo pou nou. Bye bye!